Bonswa mes amours, kòman nou ye? Nou tout anfòm? E nou sou radyo Télé Succès. Non pa m se Alazi Philbert. M ap travay pou nou de jou an jou pou m pote medikaman pou nou. Jodi a mwen pote yon medikaman pou nou, sitou pou medam yo, dèfwa règ yo pa vini nan lè pou l ta vini, ou di mwens yo pa wè l ditou. Men jodi a m pote yon solisyon pou nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la, se yon fason pou n ka plis ankouraje m. Pataje l, fè plis moun wè l. Abòne, pataje l, kite yon kòmantè, di m ki resèt nou bezwen. Paske nou ka gen yon maladi k ap panike nou, nou pa konn kisa pou nou fè avè l. E pou nou jwenn solisyon an, ebyen, kite nan yon kòmantè ki resèt nou ta bezwen, pou ki maladi. Ebyen, jodi a mwen pote resèt, e sitou pou medam yo ki pa wè règ yo souvan, règ la pa stab, ou di mwens, li pa vini menm. Ebyen, resèt sa w pral sezi wè, yon ti bagay ki trè senp, ki pa konplike. M pral fè w wè l. Men ni. Sa se pèsi. M kwè pa gen moun ki pa konn pèsi. Menm gason yo konn pèsi. E pèsi sa, se yon gwo medikaman li ye. Sitou pou règ lan. Ou menm règ ou pa vini, ou di mwens, li pa vini a lè l ta dwe vini, l ap rate, l ap bay ratman, ebyen sa se solisyon. E yon sèl bagay ou pral chèche konnen. Ou pral fè yon tès pou wè si se pa ansent ou ansent. Si ou ansent, sa se yon lòt bagay. Men depi se pa ansent ou ansent, règ la sipoze vini chak mwa. Li sipoze vini chak mwa. Avan w itilize sa a pou bwè, al kay yon doktè, al fè yon tès gwosès pou wè si w pa ansent. Ok? Depi w pa ansent, ebyen pran sa a. Kòman w pral pran l? W ap tenke pran pèsi an, w ap blende l, ou fè yon ji avè l pou bwè chak maten, chak aprè midi. W ap pran l 2 fwa pa jou pandan yon semèn. W ap fè l 2 fwa pa jou pandan yon semèn. Ebyen, aprè sa ekri m nan kòmantè, w a di m ki rezilta w jwenn. Sa vrèman efikas pou règ ou ki pa ka vini. Ok? Ou ka wè l mwa sa, li ka vini 2 fwa nan mwa, oubyen li ka fè 2 mwa l pa vini, oubyen ou pa wè l menm, depi se pa ansent ou ansent, men solisyon an. Pèsi. Pèsil. Wi. Pèsil. Ok. Pa bliye kòmante, kite yon kòmantè pou di m sa w ta vle. E like, kite yon videyo, kite yon e abòne, epi pataje avèk lòt zanmi w yo pou videyo a ka rive pi lwen. Mèsi bokou.